Li gentan 10 è. Woy, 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 woy. Pral gen zen nan vil la. Nou andedan kay Blondedy Ferdinand. Jodi a la, nou pote yon videyo pou ou, videyo sa vrèman bèl. Se pa sèlman lè gen videyo buzz pou nou gade, men lè atis sa fè bagay ki pozitif, ki bon tou, fòk nou pran tan nou, fòk nou pran san nou pou nou gade jan de videyo sa. Nan ti tèt videyo sa, ou pral gen chans gade kòman Blondedy bwose dan l, kòman Blondedy fè twalèt li, lè m di twalèt la, twalèt de bal, a ki men l fè l, ok, ou pral obsève tout sa nan videyo jodi a la. Apre sa, nou pral gade shop Blondine nan, studio a, kòman sa ye, poukisa moun yo te deside kraze pwogram Blondedy a, èske e pa twòp pwomès ke Blondedy te fè, e pwomès li fè yo, li te kòmanse reyalize. Blondedy Ferdinand deside bay anpil jèn fi ak jèn gason travay nan studio la, kote l anonse ebyen moun sa yo pral gen chans pou fè yon 3 400 dola chak semèn, ou kapab vini, si w konn penyen w ap penyen, si w pa konn penyen w ap netwaye atè a, w ap fè ti netwayaj pou li aprè sa l ap peye w, yon fason pou l ka mete aktivite nan men jèn fi avèk jèn gason ki Ayiti yo. Nou konnen Ayisyen yo depi yo gen ti bagay nan men yo, gen de bagay yo pap janm fè. Ebyen Blondedy li menm li anonse sa, nou konnen depi w anonse pwogrè Ayiti, depi w anonse bagay pozitif Ayiti, ebyen chen kapab manje w. Nou konnen nasyon sa li menm, li gen yon seri de moun ladan, fòk yo pa ta la. Ebyen se konsa, ebyen Blondine te fè yon pakèt anons, kisa l pral fè Ayiti. Bonjou bonswa tout abòne Planèt Info se toujou yon plezi m salye nou timoun e m voye gwo bigòp pou nou ni ansyen abòne ni nouvo abòne ou menm ki poko abòne nan chanèl la poukisa w pa abòne voye je bò nan chanèl la w pran ti bouton wouj ki make s'abonner e just klike sou li aprè sa aktive ti klòch de notifikasyon an ebyen chak video ke n moute sou youtube pou kapab jwenn. Woy, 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 woy. Wouyy. Oh, ban m tounen limyè sa. Ban m al bwose bouch mwen, m al benyen. Nadège, ou p ap vin plòye dra sa yo ki atè an la? Fòk m al benyen, fòk mwen bwose bouch an mwen. Ah, moun yo pa reponn. Nadège, di Rony pase dèlko a pou mwen pou dlo cho a ka monte. Wi, kot Rony? Di silvouplè pase dèlko a mwen. Pase dèlko a pou mwen cheri. Pase dèlko a mwen. Dlo a piti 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 pa monte. Thank you. Dlo a frèt. M tèlman pè dlo frèt sa mwen menm. Yon ti frèt non, lè w leve dlo a nan maten wi. Fò m kite l koule. Dlo a frèt, frèt, frèt. Bon, ok. M pral fè yon ti benyen, m ap kite dlo a fè yon ti koule pou l ka fè yon ti cho. Epi m pral fè yon ti benyen. N ap tounen, pa bliye w avèk Blondedy sou ekran Guy Wewe. Ou konnen m kite peyi a. Sa w manje bebe? Mwen deja. Mwen bliye afè fòk ou manje, ou ka manje gwo manje sa yo pou breakfast. So, m pa enterese because m pa fè l tèlman lontan. Madan Juna, met sa nan frijidè anlè a mwen pita lè m vini aswè a pou m soupe. Yeah. Valérie pote fwi pou nou, nou pa la fwi a. Ap byen pase man. N ap pran ti manje la anvan n pran lari an, konprann? Menm pil koli a spaghetti. Yo di e manje gason yo. Jerry Vivo! Vivo! Bon, genlè n ap manje wi la. M pa manje anpil non. M konnen nou. Sa w di? M pa manje anpil. It's just a question. Sa vle di manman. M pa manje anpil. M travay twòp. M se yon fi m vid toutan. Yon bèt ou ye pou konn konprann. Mwen se yon moun pou tout moun an jeneral, pou pòsyon moun ki pou ta renmen w. Si moun yo kankou se pa t jalouzi ki te nan tèt yo, kòmsi w se yon moun pou yo ta kouwone chak ane. Pou yon fanm k ap travay, ki gen dedication. Men moun yo pa konnen sa w ap fè yo, yo pa wè yo vrèman. M tande gen, an? Se ti koupe pawòl ou manmi. E m te kapab di, e Blonde, Blonde te ka yon modèl pou tout la femme. She is, but some of them they don't accept, yo pa aksepte l. Paske lè w ap gade kote Blondine sòti avèk kote l vin rive, Blondine trase yon wout pou tout fanm ki dèyè k ap vini, Blondine trase wout la kòmsi Blondine se yon egzanp. Tout sa ki difisil pou yon fanm te ka reyisi, akoz de Blondine, lè w pran egzanp la kòm Blondine, ou wè wout la dwat devan w. But pwoblèm mwen E wout la pa fasil vre non, wout la pa dwat vre non, e mwen k fè l parèt dwat. Pwoblèm mwen Paske m pa montre yo mizè nan wout, ou konprann? Sa m ap pase chak jou, m montre yo, m vle pataje kè kontan avèk yo. Yo pa vrèman wè dèyè pòt, anvan yon bagay fèt, yo pa wè tout sakrifis, tout dlo kriye, tout travay ki fèt. Vin chita my love. Lè Bondye voye w se destinasyon li voye w pou akonpli. Chak moun sou tè a Bondye voye w avèk yon destinasyon pou akonpli. Gen de moun lè w anmède l, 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 Bondye di oh se vre? No problem. M pral wè w fè w yon bagay. Nou genyen 2 atis envite. Li menm k ap jwe an premye. A 9 è n ap pran 2 atis envite yo. Yo chak jwe yon mizik oubyen 2? Yeah. Ok. Apre sa, pèfòmans Kenny. Pèfòmans Kenny. Apre yo menm se Kenny. Kenny ka jwe vale tan l vle. Fò set up sa paske ou ap fè yon line up. Oh. Ebyen ann fè line up la non, ann ale non, m ap tande w. So konbyen tan l ap jwe? 45 minit? Men kòman fè se mwen w ap mande a? I mean, you need to ask him. Konbyen mizik ou te mande pou l jwe? M pa t mande l mizik. E premye fwa m ap fè bagay sa, sa m konnen kesyon sa. Ok, fine. So l ta sipoze jwe ant 35 a 45 minit. Ok. Because ou pa panse yon atis tankou Kenny, pèp k ap vini dèyè l la bezwen plis ke de chante? Non. Yo, nòmalman nan 35 minit, li ka gentan chante nenpòt 5 minit, 5 mizik. Non. Ok, so apre Kenny tou. Apre Kenny, it's me or you. I think you should play before me. Yeah, I guess. Apre Kenny, it should be you, epi ou konn Shabba di l ap fè yon pase. Yeah, tout ekip la. So, while you on stage, you gonna call? We gonna perform. You already know that. Shabba pral vle jwe. Ok, so. Yeah. Epi apre mwen menm mwen pase. Then nou bay Tony Mix deja. Men beatmaker a! Men producer a, many, many, many. Vivo Beats. On the beat. On sèl la wi nan Sendomeng li ye wi, apa l pa lòt kote. Oh, li menm Sendomeng la abite li? E li menm ki fè pou ou an. Oh, good job. Mwen se Vivo Beats, mwen ap viv Repiblik Dominikèn. Nou se pwodisè egzekitif D-Perfect, kòm tout moun konnen l deja. Epi bèl atis lan, Blondedy Ferdinand, avèk D-Perfect, nou konn tout sa ki deja. AKA Manuela. AKA Manuela. M pa konn sa sa vle di, but Manuela. Oh, se Manuela. Manuel. Manuel, so, Manuela. Si. Si m ta de vwayaj Sendomeng ankò m tounen panyòl. Krazo. Ah, m pale panyòl la byen. What? Bon, mwen m bliye tout panyòl mwen wi. Yo hablo español mucho, mucho, mucho. Ba w ti bagay. Kilè li lè maten? Buenos días. ¿Cómo está, señor? Wow. Mi nombre es María. Este señora es mi niña. ¿Cómo se dice? Di. Manuel. Di. Manuel. Acá. Manuel genlè anlè nèt. Vamonos! Si, si, si. E mo a sa, vamonos. Jerry, Vivo Bamo! Open the door. Open the door. Abrir la puerta, por favor. Abrir la puerta, por favor. Konprann 5 è yo bagay sa yo. Konprann? Non, m santi vant mwen byen plen. Se sa m di w la fò w fò fè egzèsis, Blondie, se pa sa w pap ka. M voye ba li kòmsi nan de tan aksyon avèk Blondie. Finalman li lè an dirèkteman. Sa se yon bagay pou mwen byen pou panse sou li. Ok, n ap pran, si nou pran, si nou kòmanse a 9 è. M te di m ap fini pop-up shop la a 9 è, but m pa kwè m ap fini l a 9 è, m kwè m ap fini l a 8 è. So, pou machann yo kòmanse dezanbale depi vè 8 è. So, pandan pop-up shop la gen DJ ap jwe? Wi! Di kote DJ w ban nou an, frè m nan ap jwe, l ap jwe, ou konprann, pandan pop-up shop la. Y ap switch between yo de a. Salut, bienvenue nan Blondedy Ferdinand Studio. Kòm ou kapab remake, se Blondedy. So, n ap fè yon ti rantre. Nou poko fin pare nèt, men kanmenm, nou pa kapab bay Guy Wewe yon ti apèsi. Ou konn Guy Wewe lakay nou. So, ok. Kòm ou kapab wè tout moun an plas la, nou gen bòs k ap travay, nou gen moun ki pral travay nan salon yo ki la. Epi m gen fanmi m yo, de moun fou yo ki lòt bò a la, manman m avèk matant mwen. Egzakteman. So la a, se pral stasyon kote ke n ap fè zong nou, ok. Nou kòmanse fè dèzaranjman, mete kèlke bagay sou tab yo, tou sa. Nou poko fini. So nou gen de tab pou fè zong. E wi, wi, yo kòmanse avèk design yo la pou zong yo la. Nou poko fini, n ap eseye pou nou wè sa n ka fè. Ok, la ou gen se rad yo ki ap la, paske nou konnen nan shop la, nan studio a, n ap vann rad. N ap vann tout bagay nèt. Se jis yon ti kòmansman. Nou poko vrèman balanse nou pou nou konnen vrèman sa k ap gen. Men kanmenm, nou pote yon ti bagay pou kòmansman. Ok, nou gen yon pakèt bèl rad la, e ou kapab gade ou wè se malèt. Ah, mwen reyalize lakay mwen plen malèt an Ayiti, paske chak lè m vwayaje, m vwayaje a 3, 4 malèt, so, finalman, manman m antre, manman m di, poukisa w pa mete yo nan studio a pou vann yo? Ebyen, n ap vann malèt. Paske m pa gen tan pou m tounen avèk malèt yo vrèman, so, chak fwa m vin avèk yo, n ap jis ekspoze yo la pou nou vann yo, epi se bèl malèt yo ye, se de malèt ki vann chè, m p ap vann yo pou m fè kòb sou yo, m jis ap vann yo pou m rantre kòb mwen an, epi m achte lòt lè m rive laba. Se tou! N ap salye bòs yo ki la, k ap fè yon bèl travay pou nou. Yo se yo menm ki enstale kamera pou nou nan studio an e y ap kouvri fil kamera yo ki pase la. Men comme vous pouvez voir, la se sechwa yo pou seche cheve. Epi se chèz yo sa ki prale anba sechwa yo. Kote ke n ap chita paske se yon pakèt rèn m ap resevwa la. So m pa gen lechwa, m oblije fè m oblije fè chèz yo, tab yo an rèn. Ou konprann? M pa gen lechwa. Ok, la a se stasyon kote ke n ap fè pye nou, lè ke nou vin fè pedicure. Se chèz la ankò, n ap wè bèl boul dyaman ladan yo, bèl bagay ladan yo. Ok, so pou ou menm ki ta renmen fè zong ou. Nou gen yon 50 pous tele la nan mi an ki, oh. Tann mwen ti moman, comme je vous le dis, nou poko pare. Guy Wewe se yon bagay espesyal, nou oblije ba l yon ti tour exclusive. Ou konn Guy Wewe se moun nou l ye? Moun yo se moun Guy Wewe yo ye, so nou oblije fè sa. So nou gen yon 50 pous TV la. So lè ou antre, nou mete l la paske li pran tout salon an. Vrèman m pa gen espas vrèman pou m mete lòt televizyon paske li yon ti jan difisil. Paske salon an vrèman an bourèk. Ok, chèz sa a se chèz barber an. Pou kòmanse, nou gen sèlman yon sèl chèz. M swete ke lè nou vin kòmanse, nou gen plis kliyan k ap vini, plis moun, moun yo kòmanse plenyen, ou konprann? Epi n a pote plis sèvis pou moun yo, plis chèz, plis bagay. So, hopefully, I hope so. Èske nou ka, ok, se sa m ta pral di w la, retire sa yo pou mwen silvouplè. Pa mete bwason, pa mete manje sou bagay yo silvouplè. Pèsòn moun pa gen dwa mete dlo sou sa paske sa se yon bagay li ye stainless li ye, l ap vin wouye. Si nou te ka jwenn yon sèvyèt pou nou siye l pou mwen. Ok, la, kòm nou kapab wè, w ap wè la genyen, nou gen 3 chèz pou kwafi. Ok. Nou gen 3 chèz pou kwafi, nou gen 3 tab de kwafi. Men yonn, epi nou gen ti tab woulant sa yo. Woulant sa yo jis pou mete bwòs, bla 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 bla. Sa se yon lòt chèz de kwafi. M te vle mete miwò ki tou gen limyè ladan yo pou medam yo vrèman konfòtab. M te vle fè yon bagay diferan, m te vle fè yon bagay kote ke m pran ide laba, sa moun yo gen laba, sa ke yo fè laba, epi mwen menm mwen pote l nan peyi m, e poukwa pa? Ou konprann? Paske laba vrèman evolye nan yon nivo, yo gen ase de dide pou ke nou menm nou kapab vin fè bèl bagay nan peyi nou. So, m te vle fè salon an yon ti jan Americanized, tankou moun yo konn di. So, nou gen yon lòt tab la, epi nou gen yon, oh, sa se mon sac. Nou gen yon lòt chèz la, epi nou gen yon lòt tab de coiffure. La, nou pral mete yon hand sanitizer pou ou, l ap genyen hand sanitizer ladan l. Lè w rantre, pou ke ou kapab lave men w, jis avan ke ou rantre. Ou kapab pran tanperati, machin tanperati lan pou mwen. Ou te mande m toutalè, si se pou pran pou kowona. Lè w rantre, premye sa, la pral la, l pral enstale la, premye bagay w ap jwenn se li menm, pou ke ou kapab pran hand sanitizer pou lave men w, pou rantre andedan. Lè w ouvè pòt lan, m te wè l, men l sou sa la. Men l sou tèt sa. Li sou tèt ofis la. Li poko monte, bòs yo pral monte l toutalè. Lè w ouvè pòt la, w antre, premye sa y ap sèvi w, se sa, pou nou pran tanperati w, pou nou jis make sure ke tout moun safe, tout moun, si w gon fyèv, si w pa santi w twò byen, nou pa vle w vin la pou fè lòt moun malad. So, depi nan pòt la, n ap pran tanperati w. Si tanperati w cho, ou se yon moun ki cho, w pa oblije ale, nou p ap kapab ba w sèvis. Domaj! Pa paske nou maledve non, tou senpleman, fò nou pwoteje kliyantèl nou an. E la, nou pral mete 3 po flè. 3 bèl po flè, gran flè, ou konprann, gran bagay, gran bagay. Ok, la se la n ap resevwa kliyan, la se la n ap resevwa moun pou chita, si w vin avèk yon moun, ou konprann, oubyen si gon, si la okipe, yo poko kòmanse ba w sèvis, se la ke w pral chita. Sa yo pral kouvri, nou pral mete pen, tapi, tapi mozayik sou yo. Paske m te fè pentire yo, men j'ai réalisé que penti lan pye moun yo pral rete sou li, j'aime pas. So nou gen yon tapi mozayik k ap antre la, k ap sot Sendomeng jodi an la, l sipoze rive. Nou pral kouvri l. E la ou ka wè manman m avèk matant mwen ki ap enstale valiz yo, paske nou gen, yon ti eskize manmi pou l kapab wè. Nou gen anpil bèl, bèl, bèl sak a men. Sak a men sa yo vini avèk tout sentiwon yo, ok. Comme vous pouvez remarquer, avèk tout sentiwon yo. E nou gen bèl ti sak a men sa yo. Vous voyez? C'est tellement joli, hein. Regarde ça, regarde ça, regarde, regarde. Ouh, m gon ti Louis Vuitton konsa. Ouh, c'est tellement joli, hein. Laisse-moi voir. Regarde, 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 regarde les amours. Oh, c'est tellement joli, hein. An mòd Mendel. Regarde, regarde. E nou gen sandal pou gason. Bon. Domaj, nou te gen 12 pè pandan store lan ouvè a, yo gentan pran yo, nou rete 2 pè sèlman. E, ooh! Mon Dieu, I have bagasm. Ooh, ça ce sont les simples, kòman yo di bagay la? Kòman? Sample an kreyòl? Echantiyon? Sa yo se echantiyon yo. Yeah. La nan bwat sa la, nou genyen, nou genyen mask, nou pa gen anpil. Paske m pa, youn nan bagay ke m pa fè, m pa pote anpil nan pwodui ke n ap genyen nan store lan. W ap jwenn yon grenn, de grenn, twa grenn. Ou p ap jwenn yon pakèt. Ok? Ha! Ok, m pote ti sa yo pou medam yo. Medam ki konn al nan bal yo, k pral nan fèt yo. Ou vin nan salon an la tou, chita. Ou konprann ou vle kale ti chèlbè ou, pitit kale chèlbè ou. Nou pote bèl kepi pou ou. Ok, la yo se ti bijou, sa yo se zanno pou nen. Ti medam ki ta bezwen ti zanno pou nen pou fè ti stil ou. Ok. Sa yo se ti zanno zòrèy. Epi la, w ap jwenn mini set lan, ok. W ap jwenn Blonde Light mini set lan. Tout Blonde Light mini set yo, w ap jwenn yo la. Nou konnen sa se pwodui Blondedy, Blonde Light lan. So, yo disponib la. W ap jwenn tout Blonde Light yo. Ok, la, se la nou gen lè bleng bleng. Ou konprann? Lè bleng. So, w ap jwenn bèl braslè, bèl boucle d'oreille. W ap jwenn bèl ti zanno pwen, w ap jwenn bèl zanno. Nou gen bèl pwodui, ok? Wè. Hate you. Sa make vintage. Kisa sa? Chak se yon jan diferan yo fèt. Nou gen chèn pou pye. Nou gen bèl ti chèn pou pye. Sa se yon ti chèn pou tèt ou. Nou gen lòt bèl zanno. Tout sa yo se bèl zanno. Epi nou gen bèl ti sèk sa yo. Ou konprann? Epi nou gen bèl braslè. Bèl bagay. Braslè yo se yo menm ki ekspoze la. Modèl ke nou gen yo, kòm ou kapab wè. Nou ekspoze yon grenn pou ou, de grenn, epi ou menm, w ap bagay. Ok, nan zòn sa la, nou gen 4 medam sa yo, nou pral mete 4 lòt medam paske nou tèlman gen rad. Ok? Nou tèlman gen rad, nou p ap kapab kite 4 sèlman, so m voye achte 4 ankò pou nou kapab mete la. Ok? Mannken yo vrèman bèl. E cheve ki nan tèt mannken yo tou, se perik nou pral vann ke yo ye. Sa yo se echantiyon yo. Se bèl perik ki kapab dire w dè e dè e dè zane avèk dè cheve 100% natirèl. Bèl cheve, bèl bagay. Nou gen tout kalite. Nou genyen ke, nou genyen straight, dwat lan. Nou genyen ti curl piti an. Nou gen body wave lan. Epi nou gen perik sa, se yon perik ki vrèman chè. Paske cheve sa, se yon cheve ki pa melanje ditou, ditou. Li pa gen okenn melanj ladan l ditou. Se natural hair li ye. Ok, epi la, se machandiz ki atè an la. Nou gen parfum. Nou gen vrèman bon parfum. Parfum sa yo, m ap tou debouche sa pou m montre yo. N a tou itilize l kòm sample. Santi bon timoun, santi bon. Santi tèlman bon. Epi m pral montre nou jan l fèt. On grenn soulye. Regard sa. Good girl. Good girl. Parfum sa vann laba anpil. Ok, n ap tou kenbe sa deyò kòm sample. Sa se manman m ki pote l pou matant mwen nan bwat yo. E bwat yo n sot chache la a. Epi matant mwen di l ou poko gen zam, ou kenbe l la annatandan paske ou poko gen zam. So gade, si w ap vin la, ranje kò w. Ok, fon ti ekskize m pou kameramann nan kapab rantre, bay mesye Guy Wewe pase. That's Guy Wewe's cameraman, mom. This is, wè sa m di w la, you have to love Guy Wewe. Ou oblije renmen Guy Wewe. Mommy say I love Guy Wewe. Wewe! Ok. Manman m fache avèk Guy Wewe pou yon rezon ou pou yon lòt. La a se ap kontwòl an, ok. Nou pral gen computer, òdinatè biznis lan la pou fè peman. E n ap gen telefòn e biznis lan la. E pa panse w ap vin la w fè nenpòt bagay. Depi deyò a, nou gon kamera k ap gade w. Kote deyò an Tati, ou wè deyò? Ok, ban m klike sou deyò an. Men ni. Depi sou deyò a men antre a, ou ka wè bwat machandiz yo ki deyò a. Depi lè w antre a la nou wè w. Ok, lè w fin pase la, ou pase la. Men tout salon an nèt. Nou wè tout sa k ap fèt ladan l. E li sou telefòn mwen tou. Nou gen aplikasyon an sou telefòn mwen. So, n ap, menm lè m pa la, m ap kapab wè tout sa k ap fèt la. Ou wè sa se mwen k ap gade pwòp tèt mwen la ankò sou desk lan. So ann di matant mwen ta bezwen fè yon ti vòl la, ou konprann? Matant mwen di konsa m pral vòlè yon bagay la epi matant mwen pran l konsa l foure l nan bouda pòch li. Epi telefòn nan sone bling, matant sa w vòlè la? Ok. So men tout studio an la nèt, gaye manman m k ap fè limena nan studio a la. Ou konprann? Li pa ka pran pòz studio a e pou li. Talè l talè l al kanpe devan studio a l al fon foto epi l di Carole, Carole, fè Carole fè di nan studio. Tu es un limena manman. So, yep, yep, yep. Se tou sa, tout sa yo la nèt se fatra, bagay ki pral voye jete. Des choses ke nou pral voye jete. La yo se sentiron. Sentiron nou gen la. Sentiron sa yo vin avèk tout valiz yo, ok. W ap jwenn Gucci. Nou gen tout. Plwaye yo mete yo. Woule yo epi mete yo. Tout Gucci nèt. Pa kite youn. Nou pote bèl sentiron Gucci pou ou, tout sòt de Gucci nèt, ok. Bèl sentiron. Epi a bon pri, pri trè abòdab. Nou pote piti, nou pote gwo, ok. Epi nou pote tout sòt, tout fason, tout manyè. Ok, la se twalèt lan. Ooh, twalèt la santi bon anpil. Sa k fè twalèt la gen sant sa menm? Twalèt la gen yon sant santi bon. Ooh, anpil anpil timoun. Twalèt la poko byen netwaye. Fò n netwaye l, foubi l avèk klowòks, bagay santi bon. So, bòt la se twalèt la. La nou gen pou gason, gason pa bezwen al leve ti bagay li la, leve bouch twalèt la. Ou konprann ti mesye, ou vin la madanm ou byen ou vin fè cheve ou jis kanpe la konsa an granmoun epi Medam yo chita la, sa se senk pou nou lave men nou. E la w ap jwenn sa ki pral nan mi an menm jan avèk sa m sot montre nou devan an. L ap nan mi an la, l ap genyen savon ladan l, savon likid pou lave men w. Li pa, w pa bezwen touche l, se jis mete men w anba l, epi savon ap tonbe nan men w pou lave men w. Sa a, se pou mete papye, nou pral mete papye twalèt lan la konsa. pou dewoule l, ok. W ap dewoule li pou papye a vin jwenn ou, ok medam yo. Jis pou pwoteje ti sòbèbè nou. Ou konprann? Machin sa li menm se yon machin ki bay vapè. Lè ke ou fin lave men w la, ou pa bezwen al pran papye pou seche men w. Machin sa gen yon vapè cho k sòti ladan l, se vapè sa ki pral seche men w. Jis pou nou ede w avèk kowona, jis pou nou ede w pou pa vin la, pou pa pran ankenn enfeksyon, ankenn maladi nan Blondedy Ferdinand Studio. So nou fè tout bagay yo a la lèt. Epi tou, studio a se yon studio m fè pou limena yo, ou konprann, queen yo. Moun bon, moun bon bagay yo, ou konprann, tout ti medam k ap byen ponmen yo. So, yes! Voilà! J'ai passé une journée avec Guy Wewe aujourd'hui.